Sa se kay la, kòm ou konnen m te fenk vin ladan l deja. E m panse w ap satisfè kanmenm, malgre se vre pa rapò a jan lakou a ye, m panse kanmenm n ap kapab jere sa, ou konprann? Antouka nou rive, mwen kwè w ap satisfè pa rapò a lòt kay nou te ye a. Wi, sa vrèman, li vrèman bèl, wi. Li diferan ke lòt la. Lakou a vrèman bèl. Lakou a vrèman gran, vrèman gwo, men fò anpil netwayaj. Ah wi cheri, pa rapò a kay nou te ye. Pa gon lòt moun la pou n ta pran, pou n ta. Pa rapò a premye kay la, nou pa t tèlman gen lakou, men kay sa nou te gen plis lakou ladan l. Se vre m wè l gen anpil raje, men kanmenm nou ka ranje sa. E. Raje yo anpil. Bon, raje yo anpil, ou konnen nan moman fredi, sa koz raje yo moute pi rapid. Men m panse nou ka pran moun nou netwaye yo. An pasan de sa tou, ou konnen kouzen m te di m li an pwovens, bagay yo pa tèlman oke pou li. M konte rele l ant jodi a oubyen demen si Dye ve. Nan lojik li te gen dwa vin la e li te kapab ede nou avèk kay la. Paske ou konnen kounye a la ou vin nan yon kay ki gen plizyè chanm kounye a. E sèl ou menm p ap kapab vre. Ou konnen ou gen yon timoun bagay sa yo. Sèl ou menm p ap kapab avèk li. Men m panse si m pran kouzen m nan m mete l nan kay la ansanm avèk nou, l ap vrèman bon wi. L ap vrèman bon. Antoulèka kanmenm jodi a m panse m ap rele l e si l deside vini, kòm li te mande m pou l vini, si l deside vini l ap pran l epi l ede nou avèk lakou a. Nou pa gen pwoblèm cheri. Antoulèka n ap antre e m panse kanmenm ou satisfè ak kay la. Wi, vrèman bèl. Ok, n ap antre lè n vini n ap pale plis. Waw, cheri ou rive! Kay la vrèman sal wi la, gen anpil travay ladan l. Pa ti travay non ki gen nan kay la la. Gen anpil travay. Men kanmenm cheri, n ap aranje sa. Gen anpil travay pou nou fè. Plen pousyè, fò nou ta netwaye. Bagay yo plen pousyè. Genlè gen anpil tan ke l pa anfème. Genlè sa ye. Manke anpil. Antoulèka kanmenm, n ap eseye jere tout bagay cheri. Fò nou vrèman tout anlè yo la, fò nou ta netwaye yo, li a. Kèk ti aranjman fò nou ta fè yo. Men pa gen pwoblèm cheri. Konnen blan avèk ayisyen pa menm. Pa gen pwoblèm bebe. Ah cheri m vrèman fatige wi la. M fatige, m vrèman fatige konnen nou sot fè anpil wout la. Bon cheri m panse mwen ki ka plis fatige paske jodi an la depi yè n te gentan planifye pou n te kite kay la e mwen k ranje tout bagay. E jodi an toujou e mwen k chaje tout bagay yo nèt. M fè plizyè pakou avèk machin nan pou l vin depoze bagay yo pou mwen e mwen k toujou fè tout. Kisa w fè konsa? Men non cheri. Ah bon, genlè ti mòn nan w t ap monte a. Men lè fin nan pòt ou, kay la vrèman sal. Gen anpil travay ladan l. Fò nou ta gon fason pou nou ta jere sa. Donk se ke ou pral travay, mwen k ap ret la pou kont mwen. Ou konprann? Bon cheri, li gen dwa pa yon obligasyon tou pou e ta demen si Dye ve bon. Kanmenm, petèt pandan semèn nan, li mèt an wikenn nan lè m la. Kay la gen dwa fè netwayaj, kòm se fi. Fi toujou renmen ap netwaye detanzantan. Detanzantan yo gen yon travay pou y ap fè. Wi. E raje yo deyò a, yo vrèman lèd. Yo vrèman lèd, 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 lèd. Dam nan m wè mèt kay la yon ti jan manke. Paske ou konnen, lè w kalkile byen, gen kèk bagay ki pa ta dwe fèt paske lè w fèmen yon kay nan men yon moun, fò moun nan ke moun nan ta sèkle, ke yo ba yon moun sèkle lakou a, gen kèk ti aranjman fò l ta fè, men dam nan manke, se pa gen kabrit k ap vin ret la, pa gen bèt k ap vin ret la. Se moun k ap vin ret la, fò ke moun nan ta respekte moun. Se sa m panse. M konprann, e ni pa defann m ap defann dam nan non, sof ke w konnen nan moman sa se yon moman li fè frèt anpil, e si w ap gade nan tout liy kay ki bò isit yo la, w ap wè gen anpil zèf ki pouse bò kote yo. Bon, m pa konn rezon an, men majorite kay mwen wè bò isit yo la, e mwen wè yo gen zèb ladan yo. Ou konprann? Sa vle di, se vre w konnen, chak moun nan gen yon fason li konprann yon lòt moun pa rapò a fonksyonman li, ou konprann? Sa vle di m pa ka kont ideyoloji dam nan. Dam nan gen dwa gen ideyoloji pa l, se pou sa l te chwazi anfèmen kay la ban nou. Li chwazi anfèmen l ban nou. Ou konprann? Non, fò dam nan te kalkile e pa ti kabrit k ap vin la, e pa ti bèt k ap, e pa ti bèt k ap vin la. Ebyen k ap fè w sa cheri, bagay ti kabrit, ti bèt bagay sa yo. Antoulèka cheri, e pou bagay raje a, m swete kanmenm nan semèn nan la m ap jwenn yon solisyon. Ok. Kounye a sa vin nan tèt mwen. Ke ou te di m konsa ke ou gon kouzen w, ke ou te anvi vini, bon, m pa konn kijan w ka jere sa. Bon, etan done ke kouzen m nan vrèman, m t ap pale sa avè w, prèske chak jou, l ap rele m. Li di m andeyò pa oke pou li. E kòmsi li toujou gen lide pou li ta vin bò kote m bò isit lan la. Men m pa janm asepte. Mwen gon rezon ki fè m pa janm asepte. Sa vle di lè l rele m konsa se vre nou pale bon. Fò m di w sa byen, maten an l rele m, li pale sou sa avè m. Ou konprann? Li pale sou sa avè m nan lojik pou l ta vin bò isit lan la. Ou konprann? M ap gad kay la anpil cheri men mwen kwè Kay la pa mal, li pa mal. Yon sèl bagay sèlman so mèt kay la te sipoze dwe sèkle lakou a. Bon kanmenm, etan done ke kouzen m nan ap vin la, m panse misye gen nèg ki leve andeyò. M panse se bagay misye ap ka ban m sou de chèz, sa w panse? M panse sa. Ok, bon, m pa t fin vote pou l vin la, men etan done ke m wè lakou a yon ti jan chaje, li gen anpil zèb ladan l, e kanmenm m pral chèche fason pou mwen kòman m te kapab fè yon ti dyalòg ansanm avèk li, pou m ta fè l vini, men demen si Dye ve. Men se pa yon bagay ke m te fin renmen vre non. E ou konn rezon? Anpil dèfwa, ou konn ap viv a madanm ou, w ap fonksyone, e nou youn pa janm gen okenn ti difikilte. Men alaminit ke ou vin gen yon fanmi ou k ap viv bò kote w, e sa konn mete de difikilte dèfwa. Men se pa di m di w kòmsi fanmi pa m gon pwoblèm non. Sa vle di fanmi mwen pa gen anyen. Okontrè fanmi mwen se youn nan moun e kòmsi pa egzanp difèt ke m gon moun ansanm avèk mwen m avè w bon. Dayè ou konn tout bagay deja. Ou wè kòman fanmi lan akeyi w tou sa. Ou konprann? Men se nan lojik kòmsi pou m evite. Sa vle di dèfwa gen ti jalouzi k konn fèt. Lè moun nan wè w ap fonksyone a madanm ou, fason w ap viv avè l pa rapò a mòd de fonksyonman yo, sa konn pote jalouzi li menm. Ou konprann? Dèfwa kreye divizyon nan fwaye a, mete dè twoublay antre nou menm nan lojik pou ta menm arive kraze fwaye. Sa vle di, sa m te pè, m te toujou di, si m ap viv nan yon kay, m ap viv nan kay la avèk sèlman madanm mwen. Pa egzanp, m gen timoun, m ap viv a madanm mwen, a pitit mwen senpleman. Men non! Fò nou toujou panse paske nan lavi ou pa ka pa nan lavi ou pa ka di ou pa bezwen yon moun, ou konprann? Non, w ap toujou bezwen moun, se sa. Lè w gen yon moun k ap viv kote w, li toujou prè kòmsi ki li pi bon paske bon pafwa ou ka gen yon pwoblèm se poutan se moun nan ki ede w nan ka a. Ok cheri, ban m di w yon bagay. Pandan se tan w mande m pou kouzen m nan vin la tou, m se yon moun ki sansib pou fanmiy mwen anpil. Ou wè pandan w mande pou kouzin m nan vin la, m pa ta swete pou l vin la tou, aprè sa e. Pou non sèlman mwen menm mwen vin gen pwoblèm, epi pou li menm tou pou l vin gen yon pwoblèm. Paske anpil dèfwa gen moun, lè w wè moun nan pako vin viv bò kote l, yo la y ap bay moun nan tout kalite dyalòg ki genyen. Yo toujou ap ba w bèl ti avangou devan. Men lè moun nan vin kòmanse gen detwa mwa ap viv avèk li, waw, moun nan gentan gate sann. Tout vire tounen, tout sa moun nan fè l pa bon. Sa vle di m pa ta swete pou jan de bagay sa yo vin repete aprè kouzen m nan fin kite kote l ye a. Pou l ta vin viv avèk nou bò isit la. N ap priye pou sa pa fèt. N ap priye pou sa pa fèt? Sa vle di m pa ta renmen pou sa yo ap rive non cheri. Sa vle di detanzantan e ou pral gen ti difikilte bagay sa yo. Sa vle di ou konnen lè moun nan t ap viv andeyò gon ta de bagay li pa alèz avè l. Ou ka wè douch la la, li al ladan l la, li pa flòch li, fò w sipòte l. Ou konprann? Fò w sipòte l paske ou konnen lè moun nan t ap viv andeyò jan de bagay sa yo li pa abitye avè yo. Ou ka wè frijidè a la tou l al ladan l, li pa konn kòman pou l fonksyone avè yo. Sa vle di tout sa yo tou se vre se mèt kay la w ye, men lè w wè li ta fè yon ti bagay ki pa nèt, ki pa lojik, eseye pale ansanm avèk li. Pa moutre lògèy bagay sa yo. Se kanmenm, n ap eseye aranje sa, ou konprann. N ap eseye aranje tout bagay nan lojik lè misye vin la, pou gon bon vi antre nou menm. Ou konprann? Pou gen yon bon vi antre nou menm lè misye vin la, pou pa gen ti derapaj. Ou konprann? Tanpri, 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 sipòte li pou mwen. Ou konprann? Se kèlkeswa sa k ka prezante, sipòte li pou mwen. Paske ou konnen, depi ta vin gen yon difikilte la k prezante, ou pral deja di konsa, madanm mwen sesi, madanm mwen sela, ou konprann? Sa vle di, ann bat pou nou evite jan de bagay sa yo. E petèt lè l ap pale avèk moun yo an pwovens, sa vle di pou l di yo konsa, men kòman l ap viv ansanm avèk moun nan kay la. Ou konprann? Se pou jan de bagay sa yo, e n ap bat pou nou evite pou sa pa twò pa rive. Dakò? Ou seri, hein? Oh, bon, non, cheri. Ou se fanm, sa k ap fèt? Kòman nèg ye menm? Nèg anfòm, kouzen, nèg anfòm. Ah, ok, ok, ok. Ah, monchè. Se vre m te di w maten an, men m te di w pou w rele m nan aprè midi, men m te vin okipe anpil. Apre sa, kòman moun yo ye menm? Ah, ok, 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 ok. Ah, monchè, m konn tout bagay deja, paske w te gentan eksplike m tout bagay deja. Depi maten w te gentan eksplike m tout bagay. M konn tout bagay deja menm. Wi, bon, pandan m ap pale avè w la, la kounya la, e ak madanm nan m ap pale la. Nou apèn antre e n ap fè yon ti dyalòg kounya la. Ak madanm nan m ap pale e li menm ankò k mande m e pou m ta pran yon moun, e kòmsi nan lojik pou ta ede m, pou ta ede l tou nan kay la. Ya. Antoulèka, de tout fason menn, e nou gentan fin planifye deja, planifikasyon an fin fèt. M panse demen si Dye vle kanmenm, n ap fè tout sa ki depann de nou menm e pou nou aranje nou pou ou. E m panse lè w vini tou, w ap gentan jwenn chanm ou disponib nan lè w vini pou tout bagay gentan oke. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya. Tout moun anfòm wi kouzin, tout moun anfòm. Ou konnen, ou konn vi andeyò a, nou la. Se poutèt sa ke m te jis bòbwe maten an, paske m te vle fè w kite andeyò a la. Pwoblèm, pa gen pwoblèm, e ou mèt fè malèt ou, ou konprann, bon m pa konnen. An, ou pa gen malèt? Men si se yon bèg ou genyen, ou mèt vin a bèg la, m panse lè m vin la, e tout bagay ap oke. Ou konprann, lè w vin la, m ap jere tout bagay nèt. Epi pa gen pwoblèm kouzen pa m. Ah non, pa fatige w, pa fatige w. Ah, poukisa w ap di m mèsi la menm? W ap di m mèsi monchè. Bon, ou konnen nan fanmi nan kòman sa ye menm. Nou toujou bat pou nou ini nou ansanm menm. Epi oke, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò kouzen, dakò, dakò. Ah, cheri kòmanse fè m lòt lè wi la. Non men, nou pral degaje nou kanmenm pou nou al kouche cheri. On sèl bagay sèlman, aswè pa nan anyen non la. Hein? Aswè pa nan anyen. Ah, ou toujou ap di cheri. Bon, ou konnen sèl ou m genyen, sèl ti sous la m genyen. Lè m pa jwenn ou anyen aswè a la. Ah, ou konnen nou fatige. Aswè pa nan anyen. Sa vle di ou pa ban m anyen aswè a? Non. Ah, cheri, ou konnen sèl ti sous la, sèl ti sous la m genyen, ou konnen ladan l m souse. Antoulèka, ann ale tande. Pral m bay la.